Èske ou konn santi w ap depale paske w ap rele dèyè timoun yo tout lajounen? Souvan nou panse plis nou pale fò, se plis y ap koute nou. Men jodi a, mwen pral montre w yon teknik ki rele nivo je. Teknik sa a senp epi l pral fè pitit ou tande w san ou pa bezwen pèdi vwa w. Lè nou kanpe byen wo n ap rele yon timoun, li pa tande sa n di a tout bon vre. Li jis tande yon bri ki fè l pè. Lè yon timoun pè, sèvo li bloke epi li antre an mòd defans. Se sa k fè, 2 minit apre nou fin rele a, li retounen fè menm betiz la ankò. Paske li pa aprann anyen, li te jis pè. Kisa nivo je a vle di? Se senp, desann bò kote l. Olye w kanpe depi nan kizin nan ap rele l byen fò, mache bò kote l. Bese, mete ajenou pou je pa w nan menm nivo avèk je pa l. La a, se koneksyon an dabò avan koreksyon. Manyen zepòl li dousman epi gade l nan je. Ou pa bezwen rele. Di sa w vle di a klèman. Poukisa sa mache konsa? Lè ou desann nan nivo l, timoun nan santi li an sekirite. Li santi ou respekte l, e lè konsa li ouvri zòrèy li pou l tande mesaj la. Ou pa sèlman ap ba li yon lòd, men w ap kreye yon koneksyon. Se sa nou vle ankouraje isit la sou chèn sa a ki se Koreksyon. Mwen gen yon defi pou ou semèn sa. Chak fwa w pral mande pitit ou yon bagay, pa rele. Mache bò kote l, gade l nan je, oubyen desann nan nivo l. Pale avè l, apre sa vin di m nan kòmantè yo kòman sa te pase. Pa bliye abòne e pataje videyo sa avèk yon paran k ap goumen avèk vwa l chak jou. Mwen se Ronald, n ap wè nan yon pwochèn videyo sou chanèl nou ki se Koreksyon.